Sa ke talè m ap vini, m ap fè yon videyo. Machin relèv la vini deja? Ki bò? Jan yo di m gen blokis anba a la sou Dèlma a. Men talè. Yo, videyo sa m pa ka pa fè l menn. Gon seri bagay m ap swiv e gon seri bagay m wè k pral rive, ki ka rive, m pa ka pa fè videyo sa. Imajine w, m pa nan detachman non. Imajine w si w detache avèk yon depite, yon senatè. Youn nan malpwòpte anba yo k nan palman yo. Nèg la pap may si l pral wè gang ni, li pap may si l pral negosye ak gang ni pou l mennen w pou w ale tou. E ki sa w ye polisye. Nèg la pap may pou l oze pou l ap ba w kòb kòmsi w konprann oubyen l ap ofri w èske w ka al pot sa bay tèl gang pou li. Mwen m pa nan detachman mwen menm. Pa gen nèg ki t ap ka fè m kaka sa. Men m konnen plizyè polisye ki dakò pou nèg ap itilize yo konsa. Yow, Ayiti yon peyi jwèt. Se sèl peyi m pa ka konprann tou menn. Dosye antre dosye. Bon, videyo sa m chwazi fè l. Kòm se yon peyi tou ou tan m ap bay vag, paske madanm mwen ansent li gen 2 mwa. Jodi a konbyen? Jodi a 6, 6 septanm. Jodi a 6 septanm, se yon peyi lojikman an 2021 pa ta sipoze pran m ladan l. Si yo pa touye m, ay m p ap kite yo touye m tou. Imajine yon peyi dosye antre dosye. Ou gen dwa fin mawon nèg la, pandan nèg la penitansye, zam ou pran nan men nèg la gentan nan lari. Jistis peyi an pa fyab. Imajine w gen kote yo rele pakè a, avan menm nèg la rive pakè, zam ou te gen nan men l nan gentan nan men yon lòt delenkan nan lari ap fonksyone. Ou pa konn kòman l fè rive. Gen sa yo rele ministè enteryè a. Tout moun gen badj minis, MI ki sa sa. E youn nan ministè fè plis dezòd nan peyi a. Kòman ou konprann ou annik arete yon nèg, e rete ou rete ou resevwa yon apèl ki soti depi nan liy laprezidans, nou pa byen di kiyès non. Yo di w lage l. E ou jwenn nèg la nenpòt 7 zam nan machin li. Tout moun konn sa k te pase. Bò tou 2004 la, bagay sa te rive. Pou sa mwen pral rive nan peyi sa yon bagay jwèt. E p ap fasil menn. 2021 k ap vin la p ap dous. Li p ap dous. Li p ap dous menm. Paske nou wè, dosye Mèt Dorval la, l antre dosye Sisi a Sebastien. Dosye Sisi Sebastien antre dosye Petro Caribe. Ou wè dosye Mèt Dorval la, yon nèg e veye bouda w pou e pa yon lòt, pou e pa ou ki al antre dosye sa. Imajine w Leta kontribye tout sans. Ou wè dosye kidnapin nan, se yon dosye ki pral monte pi wo. E lè sa tout sektè ap viktim ladan l. Paske dènyèman la mwen aprann yo sezi plizyè bwat inifòm lapolis nan èpòt la, pa gen moun ki janm jwenn mèt yo. E se pa lapolis ki fè kòmand lan. Sa vle di to ou ta ou al tande yo akize lapolis nan kidnapin ki pa menm vrè polisye vre. E wo kòmandman pa janm sòti yon nòt pou l chache konn kiyès ki. Bon nèg sa yon ekip vòlè yo menm. Nan wo kòmandman lapolis yon ekip vòlè. Menm paske m konnen pral dèyè koupe bouda m wi aprè videyo sa. Men se yon ekip vòlè ki nan wo kòmandman. Pi fò gang, pi fò nan vòlè. Yo pa menm chache konn mèt inifòm sa yo kote yo jwenn yo. Sa vle di se yon seri de inifòm to ou ta ou pral tande yo pral akize yo pral di lapolis nan kidnapin. Pandansetan e pa vre. Menm lè se nou gen kèk nan nou ki pa bon vre, eseye chanje sistèm yo. M konnen yo pa peye nou vre, men pa al fè sa k pa bon. Depi n te chwazi fè djòb sa, nou konnen se yon djòb e kouwè lakwa wouj li ye, yo pa peye. Kontante nou ak sa n genyen. Tankou w wè bagay G9 sa yo fòme a, sa lè m ap byen gade se yon lapè pèpè. Leta, leta yon vye leta n genyen. Bon, kòm etan done nèg sa yo, leta fè yo mal tou, pil bandi sa yo. Ay nèg sa se yon ekip viktim de leta yo ye tou. Paske imajine w leta pa menm mete yon mikwo kredi. Paske pi fò nèg k ap fè bandi nan kapital lan la. Pi fò se yon seri de nèg ki soti Jeremi. Si nèg sa yo leta te ba yo yon mikwo kredi. Nèg sa ta prete yo plante yo fè yon ekip bagay papa a ti kredi sa yo ba yo a. Leta pa itil moun anyen. Leta malpwòpte. Men wout Matisan ki nan antre 2 A la kraze, e se la nèg yo te konn ap pede kidnape moun. MTBTC pa janm al ranje l. E pou yo kidnape moun nan, fò machin nan ralanti, e machin nan pa ka sote chòk sa. Sa vle di Leta pa ka ranje wout sa? Nèg yo fè sa yo vle. Imajine w, pou sa m wè k pral rive la e rèl. Ou wè pil gwo zam nèg yo genyen yo, tout moun konn kiyès k ap founi yo. Se yon seri de dwàn k ap founi yo. E wo kòmandman lapolis lan tou peche nan zam ou wè pifò bandi genyen yo. Yo pa janm fè demand yon bon bato pou gad kot. Paske pifò zam sa yo, ou wè nèg yo genyen yo, e pa lanmè a yo pase. E sou lanmè a yo genyen yo. Sèl sa m konnen nan jou yo la bagay yo pral pi mal. Menm la Sendomeng moun pap ka travèse. Paske to ou ta, mwen m ta prezidan dominiken an, m tap moute mi, m tap moute fwontyè m pou nou pa travèse. Kòm m ap fè plan m pou m ale mwen menm, m pap rete. Kòm videyo sa, gon lòt videyo m fè m gen pou m pibliye tou de. Si nèg yo touye m, mwen m ap kite l nan men big patnè m pou pibliye l nan do m. De tout manyè mesye m pap ba nou manti, nou mechan anpil, nou fè pèp la anpil mal. Sitou pou nan enstitisyon m ye a. Nèg sa yo, nan wo kòmandman lapolis la, nèg sa yo gon 5 milyon goud yo manje chak ane pou sèvis de ransèyman. Yo manje l avèk nèg nan leta yo, wo kòmandman lapolis la. Pifò gen ti gwoup gang yo anlè a nan lapolis la. E pa gen di m nèg sa yo pa fè m eskòte gang deja. A yo gen dwa ap travay la, nèg la rele w li di w o wi al pran machin sa tèl kote, al pran l nan pino, al lage l tèl kote. Ou pa konn sa k anndan machin nan. Ou pa konn si e pa zam ilegal l ap fè w transpòte, ou pa konn sa l ap fè w pòte. Antouka, yon polisye, se sa m ka di nou mesye, anpil pridans. Paske, e pral tonbe, wè nan bagay Fantom 509 sa, nou ka remake sa k ap rive la. Wè to ou ta la, yo pral fout nou dosye nou pa merite. Paske yo wè mouvman Fantom 509 la se yon bon mouvman li ye, yo wè l ap bon pou nou tout. Yo pral fout nou dosye nou pa merite. Yo pral trete nou de moun nou pa ye. Mwen m pap ba nou manti, ti mesye ki ka fè mouvman Fantom 509 yo, anpil pridans nan lari a. E pa rejwenn pa ta rejwenn nou non. Men m pap ka antre nan mouvman an mesye. Paske pral ba nou gwo zak pote. Mwen menm sèl sa m ka di, 2021 k ap vin la, on nèg pi pridans. Paske kidnapin nan pral plis. Tout sektè ap frape. Legliz pa janm di anyen. Legliz pral frape. Tout sektè pral frape. Paske pou sa m wè mwen menm, pou sa m ap gade nan peyi a, tout moun ap viktim. Bandi pral gen plis zam, yo pral gen plis kòb, yo pral goumen plis. Gen Matisan sa, gen 400 mawozo sa. Espesyalman Matisan sa. Hum! Pou sa mwen k ap vin la e rèl. M ap vini baz. Ou pa di machin relèv la gentan deyò a. M ap fin fè videyo sa baz. M ap vini frè m. Tann mwen Mike monchè. Sèl sa m ka di, on polisye pa al riske. On nèg w al riske, se ou k ap wè l. Paske chak moun nan leta gen ti gwoup gang yo. E si n al riske tou, nou ta tchwe on gang, y ap akize nou se on inosan. Dayè nou wè, moun ki di yo responsab dwa ki sa sa yo, yo pa pou nou. E nou wè enspeksyon jeneral li menm. Nou ka remake kote yo ye a, yo pa manyen yo, e se nou y ap manyen. E enspeksyon jeneral pa vle wè nou. E dayè nan lapolis la gon bagay ki ap fèt la tout moun pa konnen. Gen 2 gwoup nan wo kòmandman. Gwoup ansyen militè, gwoup ki sa sa k ap apeze ajan yo anlè a. Epi y ap fè dyèl anlè a. Epi se ajan yo k ap peye l. Nèg la p ap pè voye w labatwa, kote l ap echwe yon operasyon, pou l te ka satisfè dyèl li ant ansyen militè epi nèg ki fè sant akademi. Bagay sa tout moun konnen se yon bagay ki te gentan la kèk tan. Bon ekip dosye moun pa janm pale de yo. Tout moun bliye yo. Nou janm tande yo pale de Anel Joseph ki nan prizon an? Wè, sonje m ap di nou sa. Wè kou Anel ta deside pale, oubyen yo fout l yon piki anndan prizon yo tiye l, oubyen yo kase prizon yo lage l, pou l te ka sove pou y al fiziye l deyò. Sèl sa m konnen ant 2021 rive 2022 pa yon ane k ap dous pou Ayiti. Wè Anel Belize, yo pral dèyè lage l lavèy eleksyon. E pou misye bat pou yo pa tiye l. Nou pa konn sa k te. Nou la pou nou jwenn yon ti lapè jis lè eleksyon pwòch. Paske nèg yo pral dèyè fè kapital politik yo. Mwen m ap priye Bondye pou m gentan ale kite peyi an. Ay madanm mwen ansent 2 mwa m pap vin mouri pou lapatri baz. Paske m wè tout bagay yo an pwòch. Gen bagay si m pale yo la, m ka mouri. Men yo pa ka tiye m tou non mwen menm paske m ap fann tout koko yo a bal mwen menm paske m pa pè yo. Men m pridan. Humm. Ou wè 2021 k ap vin la tou? E tout sektè nèt ki pral frape. Ou wè jounalis visye, sa k ap vann mikwo, anpil nan yo pral mouri. Bandi ap touye yo paske klan sa pral di sa e pou klan sa li byen, e a klan sa li byen, ap tiye yo. Dayè nou ka wè, Ayiti yon peyi ki tèlman dosye kouvri dosye, nou janm tande yo pale nou de dosye Sisi, Sebastien, dosye Mèt Dorval la, nou pale, bon, yon lòt dosye ankò, nèg yo te jwenn pil zam lakay li a, Abi Lakou, kisa sa? Nou janm tande pale de bagay sa? De Abigail Lakou? Nou janm... On moun bat pou pa viktim. Paske pou sa mwen k ap vin la, m pa gen bagay m pa ka di nan videyo a. On moun bat pou pa viktim. Paske Ayiti make san. Ayiti make san. Sitou pou nèg ilegal yo. Menm lòske se leta k fè yo konsa tou. Paske yo pa ankadre yo. Men Ayiti make san. Bondye ap gentan retire m nan bagay sa menm. M ap priye Bondye menm. Paske pou sa mwen k ap vin nan peyi sa, pa gen anyen k ka epanye l ke Bondye. M konn aprè videyo sa yo pral dèyè tiye m wi. Men m pap ba yo espas tou. E yo konnen m pa pè yo tou. Men w konnen, pa gen moun ki imòtèl. De tout mannyè, anpil moun pridans. Paske lapè sa m wè bandi sa yo fè a, e pa bon lapè. Mwen menm nan domèn sekirite m ye, gen bagay m konnen. E pa bon lapè. 2021 sa make san, paske lavèy eleksyon pral pwòch. Gen anpil moun ki pral mouri. Gang pral regoumen a gang ankò. Yo, sa byen fè m mal menm. Nèg yo desann yon lajan sou fòm, sou larefòm. Nèg yo sou kou menm. De tout mannyè leta, peyi w nan men w, fè sa w vle. Bann kalanbè, bann langyèt manman nou.